pou yo ale nan Biden, malerezman, yo resevwa yon nòt ki di yo ke yo p ap ka pati ankò e ke yo sispann otorizasyon yo a. Ok. Kite m di nou ke se menm jan avèk lè yo sispann, pa egzanp, viza yon ofisyèl. Sa peut arriver yo sispann, e sa fò n aprann li byen, se pou sa m pa fè deba a moun ki pa menm enfòme. Lè pa egzanp, yon moun, ok, ou genyen yon viza ke yo sispann pou yon rezon ou pou yon lòt. Sa ka rive ke yo menm entèdi w viza. Men sa pa anpeche ke lefèt ke w se yon ofisyèl, gon delegasyon k ap pati, k ap vwayaje, oubyen w lan tèt yon delegasyon, enben yo deside yo pèmèt ke ou jwenn yon viza sou paspò diplomatik ou avèk detay nan evenman ke w prale a. Ok? Men kounye a, si w bezwen yon viza sou paspò nòmal ou, paspò regilye w, yo p ap ba w viza a. Konprann, konprann sa m di a wi. Aprèv, mande Gracia Delva. Mande Gracia Delva. Gracia Delva, yo pa t ap ba l viza, epi, men l te pati, l ale nan yon delegasyon, e kote yo ba l viza, men espesyalman pou l ale nan aktivite ki t ap fèt la. Konprann wi. Paske anpil fwa moun yo jis pa konprann, kòmsi m ta di w, a wi, e ke l pa t gen viza. Non, ou gen dwa pa gen viza sou paspò regilye w, men lefèt ke w se yon ofisyèl, gen demach ki ka antreprann, yo di se nan yon aktivite ke w prale, yo konn ba w yon viza pou tranzit sèlman. Ok? E la m ap pale an konesans de koz. Jis pou tranzit la, yo ba w yon viza, epi w fè tranzit la, aprè sa w retounen. Ok? Mentnan, pou moun Biden yo, premye bagay m fè m al verifye èske se vre, e gen de moun ke yo sispann, gen de moun ke yo pa otorize pati, malgre yo te genyen otorizasyon pou yo te pati. Se konfime. Se konfime, men enkonvenyan ki genyen, se ke anpil nan moun sa yo, sa k fè yo te pran sipriz, se paske yo youn pa t monte sou imel yo. Moun sa yo, e gen anpil nan yo m sipoze ke yo te ekri, m sipoze ke yo te ekri, yo enfòme yo de sa. Men se pa sa ki enpòtan pou moun nan. Moun nan, anpil fwa l ap pati, m si ke l pa pral nan met nan tèt li ke yo pral cancel viza, oubyen yo pa pral, yo pral sispann otorizasyon ke l te genyen an. Li gen pou l pati jodi lendi a, eskize m. Li degaje l, li parèt ayewopò, epi l avèk otorizasyon l, epi l pral pati. Peryòd. Kounye a, lè l rive nan ayewopò a, se lè sa a yo pral di l, a gen yon ti pwoblèm, moun Biden yo p ap ka deplase. Men konprann sa sa vle di, konprann sa sa bay kòm pwoblèm lè sa rive. Dabò, moun nan, se pa fòseman Pòtoprens li t ap viv. Oke? Donk, se yon kote l soti, swa l pran gwo risk, li pase atè, oubyen ankò, sa rive ke li fè yon sakrifis, piske se pati l ap pati, pa gen okenn sakrifis nou pa fè lè n ap pati, li deside, li jwenn yon posibilite pou l ale pa avyon. Li rantre Pòtoprens, men trè souvan, ann pran yon moun pa egzanp ki nan Nip. Gen anpil moun ki nan Nip, premye bagay ke l fè, li pran machin l al Okay, li pran yon vòl pou mete l Pòtoprens. Epi lè l rive Pòtoprens, sipriz, ou pa ka pati paske pwogram Biden fè w sispann, menm si w te gen otorizasyon, etsetera. E konprann kontraryete a. Anplis de kontraryete a, kounye a, gen de moun k ap pati, lefètke se pati l ap pati, m ba w garanti, tout sa l te gen sou li kòm lajan, li bay moun ki te vin depoze l ayewopò a. E dèfwa, li pa kite anyen, anyen nan pòch li ditou. Oke? Paske te gon ti kouzen, te gon ti kouzin ki te avè l. Ou konprann? Moun yo vin ap ede bo le dia bagay, dia nou pa pral bezwen lajan ayisyen, n ap wè lajan ayisyen, e konsa. Epi ou konprann tout sa l te gen nan valiz li, li bay. Ou konprann? Paske y ap vin chèche l ayewopò a, depi ayewopò a, etsetera. Dakò. Men moun sa a, li pral oblije bezwen dòmi kounye a. Paske, konprann byen, se pa Pòtoprens l ap viv. Donk fò l gen yon kote pou l dòmi. Vwala ke li te prepare tout bagay, li pa gen lajan, etsetera. Donk, konprann sitiyasyon ki ka prezante avèk yon moun konsa. Mentnan, ann di se Okap li ye. Paske gen anpil moun se Okap y al pran avyon pou y ale Ozetazini. E menm pwoblèm nan. E menm pwoblèm nan pou moun k al Okap la. Oke? Gen de moun ki soti tout kote, yo pran avyon Okay, epi y al Okap. Oke? Epi lè yo rive Okap, kounye a pou yo pati, pou y ale Ozetazini. Epi lè yo rive, pwoblèm. Donk, a se moman la, e m konprann kontraryete moun yo. M konprann kontraryete moun yo. Kounye a, sou sit, oke, e ofisyèl ki jere kesyon pwogram pawòl imanitè lan, yo te konfime ke genyen de pwoblèm, gen de fwod, y ap travay sou yo pou ke yo konnen kisa bagay la ye, men yo pa anonse ke kòmsi se yon bagay yo kanpe definitivman, non. Oke? Èske n sonje gen yon lè mwen te anonse ke genyen de fwod ke yo te relve sou sistèm sa a, e yo te menm anonse ke ta pral gen anpil dispozisyon ki pran pa rapò a magouy yo wè ki genyen sou sistèm nan. Bon, ekoute, Lèzetazini ki se yon gran peyi enfòmatize, e si w wè gen de moun ki rive kontounen sistèm nan, si w wè gen de moun ki rive monte sou sistèm nan pou yo fè magouy, pa bliye bagay la se le domèn imen. Menm si se yon machin k ap fè swivi a, men machin nan resevwa yon kòmand apati de yon ansanm de moun. Se de moun ki manevre machin nan. Sa vle di ke menm si w pwograme yon sistèm, men se de moun ki pwograme l, menm jan yo ka pwograme l la, yo ka depwograme l oubyen yo ka repwograme l yon lòt fason. Sa vle di ke ap toujou gon posibilite pou ke de moun kapab manipile de done sou aparèy la, menm si l ta wobotize, l enfòmatize, etsetera. Pa gen pwoblèm avèk sa. Ok. Mentnan, se sa ke yo mete devan. Yo mete sa devan. Asavwa, se pou afè fwod la, etsetera. Evidaman, nan ka Biden nan, gen plizyè rimè ki te sikile. Pa egzanp, lòt jou, pandan m ap antre Ozetazini, lè m rive ayewopò a, e gen yon zanmi ki di m, fò w ta verifye wi, paske ondirè yo di m gen de twa moun ki pral nan Biden, e yo ta fè yo peye yon 100 dola lè yo rive èpòt la. Epi bon, sa pa t koute m anyen ke m, depi w ap pati kounye a, nan avyon an, ou gen anpil, anpil Biden, trè sètènman. Epi m abòde yon zanmi ki te avèk plizyè moun, mwen mande l konbyen kòb li, yo pran nan men l, e pandan l èpòt la, la di non, yo pa pran lajan nan men l, m di ok dakò. M al bò kote yon lòt gwoup, mwen di eskize wi, ban m mande nou se nan pwogram Biden nou ye, pa vre? Yo di m wi, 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 nan Biden. M di ok dakò. Èske nou peye la a, nan èpòt la? Yo di non, yo pa fin bay lajan non. M di a ok dakò. Donk ou konprann? Sa vle di ke sa sa koute m pou ke m tou la a. Yo bay yon enfòmasyon. M ka tou verifye l. Se pa di m di pa gen moun ki peye non, ou pa janm konnen. M gen dwa gen yon nèg ki vini pòdyab, se pa pwogram Biden ki touche nan men l non. Pa etone w se yon moun pa egzanp ki gen dwa wè moun nan se petèt bon, yon egare, l deside ap dòmi sou li, pòdyab se premye fwa l rive la nan ayewopò a, epi gen yon moun ki dòmi sou li, ki di l ke èske ou gen kòb la kach? E sa di ki kòb? Non, kòb pou pati a, ou pap pati? Wi, se pati m ap pati wi. Enben, ok, ou gen 100 dola pou bay wi. O, o, yo pa t di m sa non. Madam, ou vle ale oubyen ou pa prale? Wi, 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 wi. Ok, si l pa genyen, yo ta gen dwa jis kite l pase. Men si l genyen, gen yon nèg ki gen dwa pran kòb la nan men l vre wi. Li ka kwaze yon raketè depi rantre li rantre nan èpòt la. Epi gen yon nèg ki fè va sou li, epi yo pran yon lajan sou li vre wi. Paske raketè a, sa l fè li menm, l ap fè pwofilaj. L ap gade look chak moun pou l di w kwè m pa ta ka dòmi sou sa a. An m gade m wè sa se yon egare wi, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ok? Li gen dwa di ok dakò, kote kòb e pa timoun nan? Pa timoun nan se apa n ap touche l. Ann di moun nan gen yon timoun, yon ti bebe sou li. Yo di li p ap peye pou ti bebe. Epi gen yon moun ki konnen ke lè l ap achte tikè l p ap peye pou ti bebe. Epi gen yon nèg ki vini bò kote l, li wè bò liy nan. Paske gen de moun ou gen dwa rive nan èpòt la, w a panse se vrèman yon anplwaye yon liy vre. Ya, e poutan se raketè. E gen nèg ki ka fè sa. Donk, lè m verifye oprè de plizyè sous, mwen rann mwen kont ke se pa yon bagay ki fèt, kòmsi m ta di w, de manyè sistematik. Gen dwa gen yon ka izole. Donk, sa vle di ke otomatikman, mwen jete enfòmasyon sa a nan poubèl. Piske m al eseye konfime, mwen di nou sa bagay la ye egzakteman. Donk, si w wè yon moun repete l, se petèt ke gen yon enfòmasyon l pa genyen, Oubyen ankò genyen yon moun, mwen di yon ka izole, ok, e ke moun nan efektivman li bay yon lajan, gon moun ki dòmi sou li, veritableman. Ok, sa se pou magouy, sa se pou sa, pou fwod ke Etazini di yo surseoir a pwogram nan. Donk depi w tande surseoir, sa vle di yo fè yon kanpe sou li, menm si se de manyè momantane. Dakò. Mentnan, èske se sa sèlman ki kapab rive? Sa se youn nan, e sa m ap di nou ki gen nan enfòmasyon. Enfòmasyon genyen vèsyon ofisyèl la, sètadi sa w wè ki ekri sou sit lan, donk se li menm ki vèsyon ofisyèl la. Èske li oblije fòseman inik rezon ki fè ke yo pran dispozisyon sa a? Li pa oblije sa. Li ka sa, men li pa oblije sa. Kisa m rele li pa oblije sa? Politik enteryè Etazini ka fè ke gen de moun ki enfliyanse desizyon k ap pran yo. Desizyon sa a, ou gen dwa wè se yon gwo desizyon politik. Ou gen dwa wè gen moun ki al fè ankèt sou li, jiskaske yo rive dekouvri kisa bagay sa ye. Èske efektivman li pa genyen rapò avèk de maton politik k ap jwe jwèt nan kesyon Biden nan? Paske kèlkepa, eleksyon pa lwen fèt Ozetazini, gen de moun ki gen dwa ap tante enfliyanse kesyon an, e alentèn, alentèn. Plis yo ka jwenn de bagay ki kapab jwe an favè yo oubyen kont advèsè a, y ap itilize l. E se lapolitik. E m panse ke se pa mechan. Poukisa? Paske politik lan se tout ti vis. Tout sa yo ka jwenn pou yo itilize kont advèsè la, y ap itilize l. E dèfwa menm yo konn itilize de mwayen trè, trè delwayal pou ke yo fè l. Se domaj, paske pral gen moun ki viktim, pral gen domaj kolateral, ou menm pòdyab ki ta pral nan Biden, kisa w gen pou wè avèk politisyen ameriken, demokrat avèk repibliken k ap fè lese frape? Bon, evidaman, mwen si e sèten ke yon moun ki isit, ki li menm swete nan Biden li, eskize m, ou pa bezwen fè gwo ankèt, gwo sondaj pou konnen ke, monchè, yo gen tandans demokrat. Poukisa? Paske yo ta swete ke se ekip demokrat la ki rete pou pèmèt ke omwen Biden nan renouvle. Paske kit li vrè, kit li pa vrè, gon pèsepsyon ki ta ka lese konprann ke otomatikman ke se lòt kamarad la ki pran pouvwa a, enben, otomatikman se Donald Trump, enben, li prèske klè ke afè bagay pwogram pawòl imanitè sa a, se yon bagay ki oblije tou bwè lwil. Sa di ke moun ki genyen l nan tèt li a, pa egzanp, l ap difisil pou retire l. E 10 000 fwa, moun nan ta prefere ke omwen li konnen ke si se demokrat ki rete, omwen gen espwa pou ke pwogram nan renouvle. Se sa k fè l ap batay pou sa. Donk, sa se politik entèn peyi a. Men li ka lye a yon bagay entènasyonal, sa di ekstèn, politik ekstèn. Poukisa? Gen de sinyal ke, pa egzanp, Ameriken gen dwa ap voye bay lòt peyi. Paske lè n ap pale de pwogram Biden nan pa rapò a moun ki te gen otorizasyon e ki sispann. Atansyon, m pa pale de Ayiti sèlman, non. Se pwogram nan, wi, d'une manière générale. Pa bliye gen plizyè peyi ladan l. Donk se pwogram nan, d'une manière générale. Menm jan gen de moun, pa egzanp, ki ka eksplike w, mwen m gon zanmi ki eksplike m e li pa konprann bagay sa a. E li gon kantite de moun ki ale e nan Biden, men vrèman yon kantite de moun ki ale. Epi li menm, yo tyeke Biden pou li menm 4 fwa. Menm 4 fwa. Moun yo tyeke Biden apre jwenn mwayen yo ale, li menm ki la depi yon kantite tan, li poko janm ka pase. Li di tout sa yo fè pou li, yo refi l ankò, yo sesi sela, tyeke enfòmasyon, yo di l se tann pou l tann. Men tout moun yo te tyeke apre, tout moun sa yo ale. Bon, mentnan kisa l ye? M pa konnen. M pa konnen. Èske se ti boul la k poko vire l tonbe nan kan pa w la? Èske se yon dosye w te genyen kèlkepa? Kisa l ye? M pa konnen. M pa konnen. Men m konnen de moun efektivman ki nan sitiyasyon sa a, tout sa yo fè pou yo te gen pou yo te fè, yo fè l. Sponsò a te gen de bagay pou yo te fè, yo fè l, tout sa yo te gen pou yo te fè. Men, il se trouve que sa pa ka bay anyen kòm rezilta, malerezman. Malerezman, moun sa yo, yo kontinye ap soufri. Donk, an rezime, wi, sa peut arriver ke fwod la, li pou bokou nan rezon oubyen jistifikatif pou yo sispann sa a momantaneman, men sa pa vle di ke se obligatwaman sèl rezon ki ka fè ke yo pran dispozisyon sa a. Mentnan, ki atitid pou moun ki nan Biden yo kenbe la a? Dabò, se pa afole nou. Se pa paske w rele sponsò a, mande yo ekri, etsetera, ki pral rezoud pwoblèm nan. Non. Non. Ou gon grenn bagay pou fè, se ret tann. Ou gon grenn bagay pou fè, se ret tann. Paske si kounye a y ap mennen yon ankèt, m prèske gen garanti yo p ap fè w abi e reyèlman. Si y ap mennen yon ankèt e ke yo rann yo kont ke e men kisa pwoblèm nan ye nan kad ankèt y ap mennen an, enben aprè sa lè ankèt la fin mennen pa gen pwoblèm non. Lè ankèt la fin mennen epi yo rann yo kont ke bon kounye a oke dakò nou fini, nou fè sifizaman de rechèch, nou jwenn sifizaman de eleman, enben oke ann avanse. Donk se p ap yon pwoblèm non. Lè sa a ou menm w ap wè ke swa yo voye yon lòt imel ba ou pou yo enfòme w ke ou mèt pati, swa yo anonse yon bagay de manyè jeneral, yo jis anonse ke dezòmè tout moun ki te pa t ka pati, ki te bagay etsetera, depi w gen tèl otorizasyon, ou mèt jis parèt ayewopò, epi w ap ka pati, etsetera. Ya. Mentnan, e gon zanmi ki te mande m sa, e nou pral ri wi. Zanmi an di m wi men èske y ap remèt li kòb tikè l la? Mande ki tikè? Di tikè l te achte pou l te ale ke l oblije pèdi a. Bon, dabò kite m di w ke lè w rive nan ayewopò, ou te gen yon tikè ou te gen pou te pati, ou pa fòseman pèdi tikè a. Ou pa fòseman pèdi biyè a. Oke? E sitou avèk sa k rive la a, sof ke liy ayeryèn nan ap oblije chaje w pou ke yo mete w sou yon lòt vòl. Konprann byen, wi? Pa bliye w te rezève. Lè w te rezève, li vle di kisa? Li vle di ke pwochen moun ki bezwen plas sou vòl la, yo p ap ka ba l plas la paske ou okipe plas la. Kisa m rele ou okipe plas la? Ou gentan pran plas la. Oke? Donk, pwochen moun ki t ap vini pou l peye a, se kòmsi m ta di w yon chanm otèl. Moun nan vini, li rezève chanm nan. Oke? Li peye, li rezève. Epi, otomatikman ou rezève chanm nan, pwochen moun ki vini an li menm, li p ap jwenn chanm paske ou rezève l. Vwala ke pou yon rezon ou pou yon lòt, ou gen yon ekstrèm ijans ki fè ke w pa ka vini ankò. Oke? Donk, w ap dakò avèk mwen, ou pa ka nèk vini epi w di m fòk yo remèt ou lajan w. Kounye a, e kliyan ki te vini, ki te bezwen plas la ou te okipe a, sa m ap di l mwen menm? Li pa ka konsa. Ou wè? Lè sa a, n ap jwenn yon antant. Oke? N ap fè yon bagay pou ou. Nou p ap remèt ou kòb la fòseman. N ap pèmèt ke ou rezève yon lòt dat. W ap rezève pou yon lòt dat. Oke? Sa m rele rezève pou yon lòt dat, nenpòt lòt dat. Pa egzanp, pou liy ayeryèn yo, gen liy ayeryèn se 1 an. À l'intérieur de 1 an, ou gen dwa toujou repwograme tèt ou, mwayennan des frais. Sa di gen yon frè ke w peye pou sa, pou pèmèt ke ou kouvri sa k rive a. Oke. Men se ou k pou revandike l. Petèt ke w gen dwa pa konnen, lefèt ke w pa pati, ou gen dwa met nan tèt ou ke w pral oblije achte yon lòt tikè. Ou wè, ou pa fòseman bezwen achte yon lòt tikè. Gen dwa se repwograme w repwograme pou yon lòt dat, epi yo fè w peye yon frè. Chak liy gen politik pa yo, gen yon montan yon liy gen dwa fè w peye, e gen yon lòt liy li menm ki fè w peye yon lòt montan. Oke, sa a se yo menm ki konnen l. E donk, m te vle kanmenm atire atansyon nou sou sa. Sa vle di ke nou pa fòseman pèdi lajan tikè ke nou te achte a. Sa se pou Biden. Kounye a m gen zanmi ki ekri m, ki o Brezil. Yo eksplike m kisa. Yo di m ke pa egzanp, yo genyen dispozisyon ke yo te pran pou ke al Brezil, yo genyen viza pou yo rantre Brezil, men il se trouve ke gon priyorite ke yo di liy yo bay a Biden e non a moun ki pral Brezil yo notamman. Lòt jou, lè m ap rive èpòt la, m wè yon kantite moun, epi yo di m non, moun sa yo se pou Brezil. M di, a bon? Ok. Sa vle di ke nou sonje fenomèn ki te genyen an, se pa menm jan, se pa menm jan, se pa menm afliyans lan, ke se swa pou Brezil oubyen Chili, se pa sa. Men gen yon gwoup moun, efektivman, ki mase devan an, ki ap pral pran, anfen, direksyon Brezil. Dakò.